Mesdames et messieurs, mettez-vous à la disposition, nous allons accueillir très chaud Sacky Solomon. Sa se yon show ki pale de tout et de rien. Applaudissez, mesdames et messieurs. Il faut bien comprendre valè ta fam, valè ton òm, evite fè erè. Satisfaksyon pou anpil moun, se lè lanmou nou fè fayit, pou n ap plede fè fo desizyon. Bonjou, bonswa. Non mwen rele Fednor Clervis Levency, aka Young Cass. Se yon pèsonalite ke nou tout abitye wè e online, nan fè mizik, nan pèfòmans. E jodi a la nou gen chans pou nou entwodwi w avèk yon nouvèl show ke nou genyen aktyèlman la k ap vini, e ki rele Sacky Show. Sacky Show e entitile pa yon pwodiksyon ki rele Sacky Production. E jodi a la, nou swete ke tout moun konprann sa k ap fèt la la, paske nan moman an, tout moun konnen se online pou nou tout nèt pou nou amize nou. So, show sa a se yon show ki entèveni e se yon show ki reprezante pa mwen menm, paske gen anpil moun ki gen pou patisipe nan show sa. Men jodi a la, se mwen menm ki fè entwodiksyon an pou nou, pou nou kapab konnen egzakteman kisa k gen pou vini nan show sa. E nou pral gen yon chans pou nou pale de show a. Nou pral gen chans pou nou di w egzakteman pou ki rezon nou fè show a. Rete branche, pa deplase paske sa k pral fèt la pral pi bèl toujou. Thank you, Sacky Show. Free your mind, free your mind. Leave all them stresses behind. Free your mind, free your mind. Leave all them stresses behind. Niggas be hating 'cause I'm rich. Yes, jan m te di nou talè a, e m te di nou m t ap vin eksplike nou egzakteman kisa ki Sacky Show a. Sacky Show a, se yon show m te kapab di ke nou pral pale de politik. M konnen gen anpil moun ki renmen politik. E nou pral pale de sitiyasyon, sikonstans, sikonstans kiltirèl. E nou pral pale de pwoblèm peyi an tou. Ou konprann sa m vle di w lan? So nou pral pale de tout et de rien. Pou m fè nou konnen ke nenpòt moun ki anvi patisipe nan show sa, you welcome. Ou kapab rele nou nan 973 666 54 40. Ou kapab rele nou san pwoblèm e ou kapab tcheke nou tou sou email fednor6326@gmail.com ou ka ale nan sakyproduction6326@gmail.com. Pou m di nou ke nan sitiyasyon nou wè peyi a ap devlope la, pou jan nou back down, nou wè ke nou tout jèn nou pa ka rete chita pou nou pa gon bagay n ap fè, pou nou fòme sosyete a e pou nou enfòme moun tou. E paske nou pa ka rete pou n ap gade. Anpil lòt kote ap pèfòme, ap evolye epi nou menm nou rete yon sèl kote. Men poukwa pa? Poukisa nou menm nou oblije se pou n chwazi rete chita ap goumen len ak lòt epi nou pa vle fè yon bagay de pwofesyonèl, lè yon moun ap gade pou yo di oh, sa se yon show ayisyen li ye? Men non. Se sa fè wè, entwodwi show a, m byen abiye e se konsa n ap toujou wè l. Ou konprann sa m vle di w la? N ap gaspiye rad nou, e n ap gaspiye rad nou pou ou. Ou konprann sa m vle di w la? Paske nou konnen n ap jwenn rekonpans lan kanmenm. Paske nou gen yon jenès pou nou edike, nou gen yon culture pou nou kenbe tou at the same time. E jodi a la, si ou wè nou pran desizyon pou nou fè sa, se yon sakrifis. E pa kab gon vi nòmal san sakrifis, paske nou konnen fò n fè sakrifis kanmenm. Ok, so jan m di nou an, e jodi a la nou wè m, demen si Dye ve, nou kapab wè yon fi next a mwen menm, e nou konnen, bon, m ap toujou gen anglè lè m ap pale paske je vis en Amérique, hein. So, si pa egzanp jodi a la ou wè show a vin lakay ou, se paske nou fè sakrifis pou li. Ok, m swete ke nou tout apresye sa, menm ke yo di Ayisyen pa konn apresye, m pa rete kwè sa. Petèt gen dwa sa pou ba li pou l apresye a nou pa ba li l. E jodi a m konnen Sacky Show parèt nou avèk yon bagay pwofesyonèl ba nou pou nou apresye. Pa vre? So, m pral al fè yon entwodiksyon avèk ou e de mizik. Mizik! M pral pale de mizik aktyèlman la jodi a avèk ou pou m moutre w nan ki nivo mizik nou soti e ki kote l rive. Men, se pa pou otan ke m ap pale mizik mal. Paske nou konnen gon jenerasyon, jenerasyon li menm, jenerasyon li menm li gen li gen fason pa l pou l fonksyone, li gen fason pa l pou l aji e fò nou respekte sa, fò nou rekonèt sa. Se pou n toujou sipòte e jis pou bagay yo pou nou wè l an avantaj. Nou bezwen pou n gen de sponsò ki pote atansyon de jenès la, nou bezwen de sponsò ki wè jenès la nan sans avantaj, e sa n ap pwodui. Nou pral al moutre w kote mizik lan, kote l soti e kote l rive aktyèlman la. Rete branche nou pral jwe yon mizik yon atis ba ou, m swete kanmenm w apresye sa k ap fèt la, e w ap wè pou ki rezon sa ki cho, nou mete l sou pye pou nou. Tchaw! Nou gade videyo sa sot jwe talè a? Ou kwè nou konprann sa k pral fèt la? Videyo sa nou sot ap gade talè a, ban m di nou. Videyo sa nou t ap gade talè a, nou wè se Zenglen, Zenglen avan, alò se konsa nou toujou di l, lè nou pale de Zenglen Gary Didier Perez, nou pale de Zenglen Reginald Cangé e Frero. So nou wè kote Zenglen soti, de Gracia Delva tout sa. Ki kote grenn zenglen rive? Banm, mezanmi banm di nou yon bagay. Wè mwen menm kap pale avèk ou la, nan moman avan yo, mizik sa yo, lèzanti te konn akeyi mizik ayisyèn nan yon fason ki trè grand. Mizik ayisyèn nan te gen yon valè kote ke Lè w wè w rive Ozanti avèk jan de mizik sa yo, tout moun ap an jwa. Men, m ka konprann ojodwi se mizik lanmou, se tout bagay sa yo lè w ap gade tranzisyon Zenglen avan avèk Zenglen aktyèl, nou ka wè diferans ki genyen. Ebyen, ban m di nou yon bagay. Rezon ki fè jan de bagay sa yo vin rive, nou pa gen yon wèkèd, nou pa gen wèkèd lebo k ap travay. Paske, imajine w byen si ke nou ta gen yon rèkèd lebo, rèkèd lebo a t ap swiv yon liy kote ke nou t ap chase yon bagay. Nou, yon pakèt mizisyen, upcoming mizisyen yo t ap chase. Men li vin se nou menm len k ap chase lòt. Kounye a sa k vin pase? Tout moun fè mizik yo vle. Tout moun fè mizik yo vle. So, nan tout moun ap fè mizik yo vle, bagay yo vin mele nan men nou, nou vin pwodui rabòday, nou vin pwodui rap, nou vin pwodui tout bagay ki vin destriktire bagay ke nou striktire deja. Alò sa ke m ap di nou, m ta swete ke nou konprann tèt nou, nou konprann sa n ap fè a paske mizik kapab leve yon nasyon. Mizik kapab leve yon nasyon, mizik ka fè yon nasyon rive nan yon nivo li pa t panse ke l te ka rive deja. Alò, m swete ke konsèy sa a e advice sa a m ap ba nou an se pou nou kapab konnen ke nou gen yon jenès k ap parèt, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou fòme des record label lè jèn nan ap pwodui pou l gen liy. E gouvènman ayisyen an tou, m ta swete ke pou nou bay mizik plis enpòtans paske mizik gen lajan. Mizik gen lajan ladann. Ou konprann sa m vle di w lan? So, se pa paske m se yon mizisyen ki fè m pale konsa, men se apati de sa m ap wè. Ou konprann sa m vle di w lan? Jan m wè nou kite mizik lan gaye nan men nou, nou pèdi tout bagay, bon bagay nou te konn ap konstwi. M swete ke mesaj sa m ba nou an, nou konprann li. M ka konprann gen Arly Larivière, m ka konprann gen tout lòt nèg yo k ap travay, but nou gen yon jenerasyon ke nou bezwen jenerasyon sa li menm pou l vini avèk yon flavor ke se flavor ansyen an l jwenn epi li menm li kreye pa l. Ou konprann? So, eseye fè bagay yo jan nou sipoze fè l. E jodi a la, nou pap kenbe show a pou lontan paske nou pa gen envite. E lè nou pa gen envite, nou pap kenbe l pou lontan. Ou konprann sa m vle di w? Men lè nou gen envite, envite a gen bagay nan kanistè l pou l pote pou nou. N ap kenbe show a pou plis tan. Gen pafwa nou gen dwa gen show a for 30 minutes. Nou kapab gen show a tou for 40 minutes or 1 hour. Depends. Ok? So, jodi a la nou gen chwa se entwodiksyon nou bezwen fè. Nou kòmanse l apati de mizik, nou gen pou n al nan politik, nou gen pou n al nan tout bagay. Mezanmi Ayisyen, m renmen nou anpil. Swiv show a, show a rele Sa ki cho, Sa ki cho se yon pwodiksyon ki rele Sa ki Production, ki gen yon pakèt bon bagay dèyè l, DJ, kameramann serye k ap travay, atis serye k ap travay. Nou gen ekip nou la ki kanpe solidè. Ou konprann sa m vle di w la? Nou gen tout sa n te ka bezwen. Ou wè kòman nou looking good, so sa vle di se yon bagay serye ke n ap fè. M swete lè yon moun ap fè show, pou di w ap prezante, reprezante Ayisyen, eseye fè l tankou Sa ki cho. Sa ki cho! BJ, kameramann, aksyon, ok? So m swete nou tout nèt pote atansyon, m salye nou, mwen di nou bonjou, bonswa ankò, epi al dòmi byen. Epi fèt atansyon, lave men nou paske se nan moman coronavirus nou ye, lave men nou, tout sa nap manyen, lave men nou, pase alkòl nan men nou, pwoteje timoun yo, pwoteje madanm nou, Mwah! I love you all.